Nan dokiman akizasyon 17 paj sa ki pibliye mèkredi 4 me a, ministè lajistis amerikèn prezante tout sa yo repwoche Germine Joly alyas Yonyon ak tout sila yo ki te konn ede l jwenn zam, bal ak lòt materyèl ankò. Yon dokiman jij federal ki nan distri Columbia ki twouve l nan Washington yo prezante ofisyèlman bay chèf 400 Mawozo a ki parèt pou premye fwa devan lajistis isi Ozetazini sèlman yon jou aprè ekstradisyon l. Pandan odyans lan, jij, reprezantan gouvènman, akize ak tout avoka l epi moun k ap entèprete pou akize a te diskite sou detansyon an, kosyon ak pwochen randevou yo. Tribinal la òganize odyans sa a yon fason pou respekte lwa amerikèn yo ki mande pou yon moun ki akize konparèt devan lajistis rapid rapid san pèdi tan. Se jij federal Robin Mary Wheeler ki t ap mennen odyans lan an prezans Karen Siffer, asistan pwokirè ameriken sa nou rele komisè gouvènman an Ayiti, epi Allen Oenberg ki se avoka biwo federal bay Yonyon ki pou defann li. Nan dokiman an, moun ki akize yo se Germine Joly ki gen 29 an ke tout moun konnen sou non Yonyon, ki se ayisyen, Eliant Tunis, 43 zan, yon sitwayen ameriken k ap viv Pompano Beach, Jocelyn Dor, 29 an, yon sitwayen ayisyen ki rezide Orlando, epi Walder Saint Louis, yon ayisyen ki li menm gen 33 zan, k ap viv Miami. Selon sa nou li nan jounal Miami Herald, lajistis peyi Etazini akize endividi sa yo poutèt yo vyole lwa amerikèn sou kontwòl ekspòtasyon, fwod kont peyi a, kontrebann ak blanchiman lajan. Selon dokiman akizasyon an, endividi k ap viv nan leta Florid yo ki te arete ann oktòb epi novanm 2021, te fè 8 fo papye Biwo Alkòl, Tabak ak Zam Ozetazini, sa yo rele ATF la, pou te kapab achte zam epi voye ilegalman ann Ayiti. Pou te voye zam sa yo, yo te oblije demonte yo pyès pa pyès, mete yo nan plizyè sak, epi fouye yo nan divès dwoum ki gen koulè ble, ki te melanje ak galon e lòt atik tankou kabann, tab, salon elatriye. Pou fini, yo te kouvri yo ak lòt pwodui tankou rad, soulye ak boutèy bwason an plastik. Selon dokiman akizasyon an, Eliand Tunis te menm pran foto machandiz yo e li di ki kote zam ak katouch yo ye nan dwoum yo. Tout aksyon sa yo te planifye atravè WhatsApp pandan plizyè mwa, kote Eliand nan divès apèl ak tèks mesaj li pataje ak Yonyon t ap idantifye pi gwo zam epi katouch yo dwe achte. Materyèl sa yo, selon akizasyon lajistis amerikèn, achte nan zòn Miami, Orlando, Pompano Beach ak nan yon vil ki rele Apopka, toujou nan leta Florid. Nan kominike ministè lajistis mete deyò a, yo presize tou gwo zam ak katouch sa yo te achte nan peryòd soti mwa septanm pou rive novanm 2021. Avoka gouvènman an di yo te jwenn plizyè zam tankou AK 47 ak M1 A epi anpil katouch ki gen kapasite pou pèse yon machin blende lapolis men tou ki ka pèse yon mi an beton epi elimine yon advèsè menm si li a distans. Daprè menm plent sa, materyèl sa yo achte ant septanm ak oktòb lane pase. Otorite amerikèn yo di tou, yo te rive jwenn divès transfè lajan ki fèt ant endividi sa yo soti Ayiti pou ale Etazini. Menm si lajistis amerikèn pa di ki moun ki te resevwa kagezon sa a, men plent ki depoze kont moun sa yo fè konnen konntenè a te ale nan yon adrès ki nan Laboul 16, komin Petyonvil. Nan dat 4 oktòb 2021, dokiman akizasyon an di Yonyon te pale ak Eliand, sitwayen ameriken an, pandan 86 minit, epi avèk Dor, n ap raple ki se yon ayisyen, pandan 46 minit pou te diskite sou machandiz ki rantre a. 2 jou aprè, swa nan dat 6 oktòb, Dor voye yon mesaj odyo an kreyòl bay Eliand konsènan yon seri katouch espesyal pou yon zam ki rele Barrett. Nan konvèsasyon sa a, Dor t ap di kòman bal yo voye bay 400 mawozo yo pwisan anpil, li di lè y ap tire se tankou yon bonb ki eklate. Nan menm jou sa a, selon rejis ATF, gen yon fizi Barrett yo achte nan yon magazen ki legal an Florid ki koute plis pase 11 mil dola ameriken. Ansanm detay sa yo ki nan dokiman an, Jij la pataje tout ak Yonyon. Aprè odyans lan, tribinal la deside pou chèf 400 Mawozo a rete nan prizon san kosyon paske li komèt gwo krim ak zam danje, epitou jij yo di gen anpil chans pou misye eseye chape poul li si yo ta lage l. Pwochèn odisyon Germine Joly devan tribinal fikse pou 17 me k ap vini la a 2 zè 30 nan aprèmidi. Odyans sa a, selon sa Lavwadlamerik rapòte, se pral yon odyans preliminè kote akize a ap gen pou plede koupab ou non koupab epitou diskite sou lòt detay nan dosye a. Akoz ka Yonyon an parèt konplike anpil daprè lajistis amerikèn, avoka gouvènman an mande pou yo fè yon eksepsyon epi ba yo jiska 8 jiyè k ap vini la a pou yo ka prepare pwochèn konparisyon akize a devan tribinal la. Chèf 400 Mawozo a, atravè avoka li, mete l dakò pou sa fèt e jij la di si li chanje lide li ka toujou voye yon petisyon bay tribinal la. N ap fè konnen Yonyon mande Etazini pou voye yon nòt bay anbasad Ayiti nan Washington pou di ke li nan prizon sou teritwa ameriken an. Atravè demach sa a, anbasadè ayisyen an ka ede Yonyon jwenn yon avoka, kominike ak fanmi l, epi vin vizite l pandan l nan prizon an. Depi Leta Florid Ozetazini, Luckson Sainvil pou Karayib FM. E kontrèman avèk lòt chèf gang yo, Yonyon gèlè pa osi bèt ke moun te ka imajine. Alò, se kounye a n a pral wè byen fonde analiz ke m te fè yè la. E gen de tantativ ki ofri Yonyon pou l te kite Kwadèboukè. Li pa t pran, li pa t pran nan moul yo t ap ba li a, nan chenn yo t ap ba li a. Paske si l te pran nan chenn nan, menm jan enbesil yo rele Anèl Jozèf lan, li t ap mouri. E se youn nan rezon k fè m te di w yè, se yon kou sipriz. Se yon kou, yon kou pa konprann. Paske otomatikman Yonyon fè 8 an nan prizon. Tout moun panse ke bagay la ap rezoud isit. Epi kase fèy kouvri sa, tout bagay pral kouvri. Epi blan an ban nou yon sipriz vyap. E sa fè m te kite yon fenèt tou louvri wi nan analiz mwen an. Mwen te di li pwobab pou se mèt chat la k vin pran chat la pou yo pa tiye chat li a. Li pwobab tou ke y ap sèvi ak Yonyon toujou, ofri l dè zopòtinite pou yo rive sou kèk moun yo te bezwen rive nan peyi a e ki te gen koneksyon avèk Yonyon. Yonyon gen otèl, Yonyon gen ponp gazolin, etsetera, etsetera. Lè Yonyon di l se milyonè, l se milyonè tout bon. E gen anpil nèg ki gen dyare depi lè yo fin ale avèk Yonyon an. Machann papye, suivez mon regard, gen kote m ap voye nou. Epi pa lè m voye n al vann papye, ale avèk bal papye. Lè m voye, gen yon madanm m voye al vann papye, a yon laye papye l ale. Yo pran n nan men n depi anlè. Gen de zòn m pral voye nou pou n al vann papye. Sa vle di gen nèg k ap o kabine dri dri la depi lè m ap fin ap pale a. Gen nèg èkondisyone ouvri, y ap bay dlo. Madanm di, bon, bon, tande non, se sik ou k ap monte, apa è a ouvri w ap bay dlo. Li di non, fò m fè kontwole la. E pa okenn sik k ap monte. E se la nou pral konn kiyès ki kiyès. M pa di nou, m pa t vin la aprè semèn sent lan, m di nou anpil moun pral mouri nan peyi a, men Ayiti pral pran souf. Nou pral konnen tout ipokrit k ap finanse ti mesye yo. M pa di nou pil lajan sa yo pa ret Vilaj de Dye, pil kòb sa yo pa ret Gran Ravin, pil kòb sa yo pa ret Kwadèboukè vre, m pa t di nou sa? Gen nèg la k gen antrepriz, se de prèt non, yo kite antrepriz la kòm fasad. Al nan antrepriz yo pou wè. Pandan jounen an 5 moun pa vin achte. Epi w wè pou wè ki tranzaksyon y ap fè labank, epi w a konprann. Daprè nou menm lajan ameriken an rete kote? Lè yo fè foto a lajan ameriken an, sa avan yo remèt patwon yo lajan an wi. Yo fè yon ti enteresan. Yo fè yon foto nan valiz, moutre w pil kòb, aprè yo voye pran kòb la nan men yo. Nèg k ap ba yo zam yo, nèg k ap ba yo minisyon yo. Lè ale yon an la bay anpil nèg tèt vant mòde. A wi! Nan jou k pral vini la, nou pral gen rèl ka makorèl. Oditè a di m advèsè a pran kou, l pran kou, l pran kou. Jak, se ou ki te vin avèk ti slogan sa. E se bon moman, Guerrier, lè m te di viktim kidnaping yo al pote plent, al pote plent lan. Se bon moman ou sot dcpj, yo fin kidnape w, ou di dcpj, tanpri souple, ban mwen yon ti akize silvouplè, ke m te vin lakay ou. M te vin jistifye yo kidnape m. Kòrèk. Epi dcpj ba ou l. Ou pa bezwen pote plent pou panse ke se komisè gouvènman aktyèl lan k pral fè swivi pou ou. Gon jou l ap jou. Epi nou rasanble nou avèk pankat nan men, nou mande peyi kote zam yo te sòti a, Peyi kote se lajan yo m te peye pou m te libere papa m, frè m, sè m nan, pou nou mande yo dedomaje nou, pou nou mande yo reparasyon. A wi! Sa vle di ke viktim, yon moun ki te viktim kidnaping, ou pa bezwen rete ap gade non, se plent pou al pote rapid vit wi. Al nan dcpj, ke mete tout bagay ou an lye sur, epi pou yo kòmanse dedomaje, paske nèg yo milyonè, yo gen kòb. E nèg yo byen milyonè yo ye. Lajan sa, m pa kwè yo pral pran met nan kès leta. Se dedomaje viktim kidnaping yo. Pa gen moun ki pòv la wi. Gen fanmi ki pòv pou tout rès vi yo wi, Guerrier. Tout rès vi yo, tout rès vi yo. Nan bagay kidnaping sa wi. Wi.